N ap di tout moun byenvini nan Hugues Lubin Show. Sa fè anpil plezi pou nou gen w pami nou. Jodi a, nou pral eseye konprann ansanm yon sijè trè sansib, men nou menm se wòl nou antanke medya, antanke moun k ap fonksyone nan kominote ayisyèn yo. Sijè nou pou jodi a, se konsènan restoran ayisyen yo. E restoran ayisyen yo, nou konnen atravè lemond, espesyalman Ozetazini, Kanada, Lafrans et autres, anpil moun rekonèt ke manje ayisyen yo se manje ekstraòdinè ke yo ye. Pa egzanp, nou genyen le fameux griot ke anpil etranje sitou konnen e kisa griyo ayisyen an vo. Fritay ayisyen an, lontan e sou diktati a, epòk 82, 83, 78, lè sa nou te jèn timoun, peyi a te chaje avèk touris, e lè w rive nan zòn kote ki gen machann griyo yo, tankou Fèmat, tankou Bò Lelanbi, Maryani, Nou salye moun Maryani yo, tankou moun Tigwav, Kafou Deriso, ebyen ou te toujou jwenn anpil moun kanpe pou achte griyo, paske griyo a se yon fenomèn mondyal ke li ye. Gen pwason gout sèl ayisyen an tou. E Jamayiken fè afè pa l, Dominiken eseye. Men pwason gout sèl ayisyen an pa gen parèy, se no limit ke l rele. Nou gen sa yo rele diri sòs pwa legim nan, kwake menn nan se may moulen sòs pwa legim, men lè Ayisyen yo kite Ayiti, yo plis popilarize diri sòs pwa legim nan. Etranje yo renmen l anpil e se yon manje ki lou anpil, ou pa ka pran 2 kiyè pou w pa full. D'où, se tout yon richès manje nou an ye. Men gon pwoblèm, gon pwoblèm nan restoran ayisyen. Alò, gen plizyè pwoblèm nan restoran ayisyen. Premyèman, alò, m ap felisite dabò Ayisyen ki fè anpil efò pou fè bèl restoran. Nou konnen gen de trè bèl restoran ayisyen, byen antandi. M te antre nan yon restoran ayisyen nan zòn Hollywood. Ti restoran byen pwòp, byen bèl, bèl bagay. Gen plizyè restoran ayisyen ki clean, ki bèl. Youn nan premye pwoblèm restoran ayisyen yo genyen, ke nou ta konseye mèt restoran yo si y ap tande, e se kesyon lè moun vin manje lakay yo, epi lè moun nan prale l santi grès. M panse ke se yon pwoblèm ki merite rezoud, paske moun nan gen dwa se sòti li t ap sòti, li deside chita manje, e ou pa ka lè l sòti nan restoran an pou l santi grès. Non. Fò nou, paske ou antre nan restoran dominiken an, li pa konsa. Ou antre nan restoran kiben an, li pa konsa. Ou antre nan restoran ameriken an, li pa konsa. Pandansetan, nou gen yon manje ki vrèman mondyal, ki vrèman enteresan. M panse se yon nèg ki antre nan restoran, nan fè kesyon restoran, nan koze manje ayisyen, si w pran tèt ou, ou ka òganize w byen e ou ka fè anpil kòb. Dezyèm bagay nou ka remake ankò nan restoran ayisyen yo, e trè souvan se nan kominote ayisyèn yo sèlman. Ou p ap antre nan downtown pou yon restoran ayisyen. Men, Meksiken yo toupatou. Ò, se la etranje yo chita. Alò, fò m di w pwoblèm sa a, li non sèlman nan restoran ayisyen yo, li nan medya a tou, li nan medya a, li nan tout sa k gen ayisyen ladan l. Ayisyen yo konsantre tout biznis yo nan zòn ki gen foul ayisyen, ki pa yon pwoblèm, paske w ap wè chinwa yo nan zòn kote yo ye, w ap wè se prèske restoran chinwa ki la. Nan lè w ale Florida sitou, nan zòn kiben yo, w ap wè se restoran kiben ki nan zòn nan. Men sa pa anpeche kiben yo pou yo mete restoran yo nan lòt kominote. Panse ke fò nou panse ba yo yon ti jan bokou pli laj. E sa vin fè nou limite, sa vle di si Ayisyen vin pa sipòte nou, e m pral di w yon bagay, Ayisyen renmen bon manje. M garanti w, kèlkeswa Ayisyen an, kèlkeswa Ayisyen an, li rive, tankou l ta rive Boston, pa egzanp, men ki kote l desann? Li desann Matapenn. M garanti w, si yo di l gon bon restoran ayisyen ki pwòp, ki clean, ki nan downtown nan, nan Boston, m ap parye avè w, l ap mande w yon wilib, l ap pran tren oubyen l ap pran Uber l al dèyè manje sa. Paske gen anpil Ayisyen ki pa abite Boston. Lè yo vin Boston, Depi yo te gentan di l gon bon restoran downtown, si se kondwi l t ap kondwi, avan l rive kote l rive a, li tou pase nan restoran sa l al achte. Ou wè? E sa vle di ke kèlkeswa kote restoran w lan ye, pa etone w, Ayisyen nan sans sa yo trè koperan, nan sans sa, sa yo vle a, depi yo konn kote y ap jwenn li, yo pral dèyè l. Sa se dezyèm remak nou panse ke Ayisyen yo ta merite. Men pwoblèm sa, li vin lye akoz nou pèsonèl, nou pèsonèl, nou pa ka fè biznis ansanm, nou pa kwè nan corporation. Se tout tan m ap di, w ap gade, w ap wè yon Burger King anfas yon McDonald, e dèfwa w ap wè lòt burger nan zòn nan toujou, tout moun gen kliyantèl yo. Dèfwa moun nan jodi a l anvi manje yon McDonald, demen si Dye vle l di se yon Burger King l anvi manje. Dèfwa moun nan, sa ki pi alapòte l la, si l nan ponp gazolin nan, se Burger King nan ki tou pre l la l antre. Si l sou lòt side la, se McDonald akote l la l antre. Ayisyen, nou menm, depi yon Ayisyen genyen yon restoran nan yon zòn, yon lòt Ayisyen pa ka enplante l fasil, vwa pou yo ta met ansanm pou yo fè yon pi gwo restoran. M panse ke li lè li tan pou nou itilize maji a sitou a bon esyan, paske maji se yon bagay ki fèt byen e ki fèt mal. Koze maji a, jan w wè Ayisyen, mwen menm m te jèn ti bòy nan katye bò lakay mwen, m se premye moun ki te fè biznis sibèkafe. E lè m ap pale de biznis sibèkafe, m panse sèl biznis sibèkafe ki te genyen nan zòn nan se te bò Sen Chal. E te bò Sen Chal, m pral ouvri yon biznis nan Maryani, kote ke soti de bò Sen Chal la ki te gen yon sibèkafe, m pral rive jis Leyogàn, nan fon Gresi pou m pa di Leyogàn, ta pral gen yon lòt sibèkafe. Dou nan tout zòn Maryani an, m se premye moun ki te enplante biznis sibèkafe. Ebyen, m pa kache di w, non sèlman sibèkafe te vin donnen kou dyondyon nan zòn nan, men sa ki te pi enteresan, se ke m pa t pase yon semèn pou m pa jwenn, m pa t janm gen chans pou m pase yon semèn pou m pa jwenn maji devan pòt mwen. Tanto se balèn an kwa nan ti boutèy, tanto se poul mouri, tanto se pil egwi pike nan ti tonton. Ou wè? Poutan se kisa m te ye? Se yon jèn gason, yon jèn antreprenè ki gen biznis nan san l, paske m leve m jwenn sitou fanmi manman m yo. E moun sa yo se biznis sèlman yo te konn fè. M leve m jwenn manman m fè tout jenès li ap fè biznis, matant mwen yo ap fè biznis, grann mwen te nan biznis, gran grann mwen te nan biznis, gran papa m, malgre li menm, li te plis kanpe nan peyi andeyò kote l te ye a, men li menm w ap wè l gade pil kochon, pil kabrit, pil sesi, pil selòt bò, epi li menm se li k ap push medam yo pou yo nan biznis. E m te gen kouzen manman m tou, matant mwen, tout moun sa yo te nan biznis, dou m leve nan biznis. M leve tou, bò papa mwen, mwen jwenn papa m te gen yon pakèt bank bòlèt ki te rele Sen Michèl yon sèten tan, lè sa m te timoun, tout sou gran ri a, bank bòlèt, Plàn, tout sou gran ri a, anba Dèlma, Lasalin, tout Fò Senklè, tout sou Bèlè, pakèt bank bòlèt alepòk. Bagay m ap di nou la, se bagay 86, 84, 82, 83. E lè sa papa m te jèn ti bòy. Dou m leve, se nan mitan moun sa yo m leve, e se sa k fè m te panse a biznis. E m se youn nan jèn gason tou, moun ki konnen mwen, peyi etranje pa t janm twò enterese m pou m t al abite. Anpil moun te toujou ap di sa, peyi etranje pa t janm enterese m paske m te gentan wè avni m byen trase, sitou nan biznis. E m te pwomèt tou, m al lekòl, m al nan inivèsite, tou sa. So, nan sans sa m di nou sa, se pou m montre nou ke si pa t gen koze maji a k t ap eseye detounen mwen, ebyen, m pa konn kote m ta ye jodi a, m te ka yon boulòs, m te ka yon apèd. E m gen enpresyon se sa k fè milat yo, yo menm, yo avanse sou nou, paske yo menm, yo antann yo. Lè w rive nan yon bank, ebyen, bank lan se pou yo menm li ye. Lè w rive nan lopital, lè yo resi fè youn, se pou yo menm ke li antre yo. Men nou menm nou pa fè sa. M fè remak sa, nan restoran ayisyen nou ye, men sepandan m fè remak sa pou m montre w ke youn nan rezon ki fè w ap wè se ti restoran, ti restoran, ti restoran, ti restoran nou genyen, koze maji a bokou isit Ozetazini. Mwen gen yon kote m ale nan Florid la, kote te gen 2 bon restoran, toulède te bon, toulède gen kliyantèl yo, ebyen maji fè yo pa ka fonksyone. Dezyèm, Ayisyen pa vle fonksyone an corporation, paske jisteman tout moun bezwen se yo ki bòs la, ok? Men, e Etranje a li menm li bezwen enterè, li bezwen konnen pwofi, ki kantite kòb l ap fè. Ayisyen an menm li bezwen konnen, li bezwen asire l ke se li ki chèf la. Si ou menm ou just ap administre, pa etone w, li ka tiye w. E m ap pale w de restoran ayisyen sa yo ke m te konnen an. Ebyen, e ba de maji nan Miami, nan Florida, ki t ap boule nan mitan de restoran ayisyen sa yo. Poutan, yo tou lè de te ka nan zòn nan, epi y ap desèvi kominote a, y ap desèvi etranje yo, y ap desèvi ayisyen yo, epi ou t ap wè kote ke tout moun t ap avanse, tout moun t ap pwogrese, youn oblije ap kouri kite pou lòt. Se toujou menm koze maji a. Gen kesyon trayizon, kesyon kout kouto nan do, ipokrizi. Sa yo, m panse ke li lè, li lè li tan, mezanmi, pou nou kanpe sou yo e pou nou panse a corporation, konsa n a genyen de trè bon restoran, swa nan downtown yo, nan airport yo. M sonje gen yon gwoup ayisyen ki te ouvè yon resto, gon ayisyen, byen antandi, paske gwoup ayisyen pa fonksyone fasil konsa. Gon ayisyen ki te ouvè yon restoran nan yon airport, m pa sonje ki airport, m panse ke se te a felisite. Jan de inisyativ sa yo, yo ankouraje pou nou pran yo. Li bon tou pou nou sèvi an kominote. M pral eksplike nou. Dèfwa, ou genyen, ou ta di ke ou gen, ann di ou genyen 20 000 dola. Ou gen 20 000 dola, ou bezwen fè yon restoran plizoumwen. At least ou bezwen yon 100 000 dola, pa vre? Ebyen, 100 000 dola, ann imajine w ke ou pral prete kòb, ou pral prete kòb pou fè 100 000 dola sa. Sa vle di ou bezwen 80 000 dola prete. Poutan, si 5 Ayisyen mete ansanm, nou chak gen 20 000 dola, paw, paw, kòb la fèt, san ke nou pa bezwen pran loan. E menm si nou ta vin pran yon loan 100 000 dola, ebyen, si n ap repati li, n ap wè, e si nou chak konnen ki enterè nou sipoze mete ladan l, epi pap, pap, kòb la ap fèt, ou wè. D'où nou ankouraje Ayisyen, espesyalman mèt restoran ayisyen yo, pou yo ta ap kòmanse aprann fonksyone an ekip, sa yo rele corporation and network. E pi gwo pwoblèm ki gen nan restoran ayisyen ankò, se yon kesyon de ensalibrite. Anpil fwa, restoran ayisyen yo, ou ka parèt devan, ou wè yo byen pwòp, yo byen bèl, epi dèyè a nan bak la, se rèl. Sa pa vle di tout restoran ayisyen konsa, non, se pa sa nou vle di. Mwen menm gen restoran ayisyen m ale, bak la pi clean ke devan. Ou wè, bak la dèyè a pi clean, pi pwòp ke devan. Men, fò n admèt ke gen anpil restoran ayisyen, ebyen, pa dèyè a, kote manje a fèt la, e yo merite ou pote swen avèk yo. E se sa k pral bay dèfwa tou, paske Ayisyen toleran, ou mèt tande Ayisyen gen defo, Ayisyen renmen maji, Ayisyen pa kowopere. Poutan Ayisyen toleran, paske gen yon pakèt Ayisyen ki pran nan food poisoning nan restoran ayisyen yo, yo pa janm sou restoran ayisyen yo. Mwen menm pèsonèlman, m sonje, sa gen plis ke 12 an, pa menm 12 an, 14 an de sela, m pran nan yon food poisoning nan yon restoran nan New York, bagay sa te manke tiye m. E m te byen pwòp, epi m achte manje a, epi lè m rive lakay mwen, m ap manje manje a. Chans pou mwen, se lakay mwen m t al manje l, paske m pa konn kòman m ta pral lakay mwen. Epi se gade m gade, m ap swe, m ap swe, epi m pa byen, tèt mwen ap vire, vomisman pran m la pou la. M pran yon food poisoning. M panse ke youn nan bagay ki fè sa, se lwil. Ayisyen sansib pou lwil anpil. Ayisyen sansib pou lwil anpil, menm lwil ki fri pwason an, se li k fri kochon an, se li k fri pòmdetè a, e dèfwa yo konn menm gen tandans a konsève lwil sa. Nou pa fè sa pou n kraze restoran ayisyen, men nou fè sa pou n konseye nou. E non sèlman, menm si Leta ta pèdi kontwòl nou, paske Leta fè kontwòl, menm si Leta ta pèdi kontwòl nou, menm si nou jwenn yon teknik lè state la pral vini, oubyen lè pral genyen enspektè k pral vini, nou gon jan nou mete ba yo clean pou nou pase, men panse avèk sante moun yo, kan panse avèk vi moun yo, paske gen de food poisoning moun pran, li ka tiye l, e menm si li pa tiye l, li pral bay moun nan yon dyare, moun nan gen dwa pèdi anpil dlo nan kò l, pral fè moun nan dezidrate, ka vin gen anpil konplikasyon. Ann di si moun nan te deja gon sik, yon tansyon k ap maltrete l, oubyen gon maladi, li gon kansè nan yon nivo avanse, pa le fèt ke lè l manje manje ayisyen, l santi l byen, ebyen, w al mete l nan yon sitiyasyon parèy, pou l pran yon food poisoning osi anraje, ebyen, ou ka tiye moun sa a avan lè. E si yo sou, ou pral di, a wi, Ayisyen mechan, gade n ap fè ti biznis la. Men non, se paske tou dabò, ou menm ou pa respekte tèt ou. Dezyèmman, ou pa respekte moun ki pral manje manje. Paske pa bliye, Se pa yon rad moun nan ap achte pou l met sou li, se pa yon soulye l ap achte nan men w pou l met nan pye l. Se yon bagay l ap achte pou l met anndan l. Sa vle di ke pwazon an antre anndan l dirèk. Ou konprann? Premye kiyè l fè a, ou anpwazonnen l. Se tankou ou te met yon pwazon pou yon moun nòmalman. E m panse ke lwil n ap sèvi yo nan restoran ayisyen yo trè enpòtan. Lè w fin sèvi ak yon lwil, ou pa gen lòt bagay pou w fè avè l ke jete l, oubyen si w gen aparèy ki pou resikle li, sa se yon lòt istwa. Si w gen kote yo fè resiklaj lwil yo pral fè yo vin tounen a leta nòmal, sa se yon lòt istwa. Men yon lwil ke w fin sèvi e pandan yon bon bout, pandan jodi a, ou pa ka itilize l demen, menm si l rete klin. Menm si w nan je pa w, ou wè l klin, ou wè l pwòp. Non, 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 ou dwe jete l. Sa se yon trè gran remak ke nou fè, ki youn nan bagay ki fè nou jwenn anpil nan food poison, ki bay food poisoning yo, lwil yo sitou, wè, e dèfwa tou, kesyon de pwòprete a, kesyon de salte ki gen nan bak yo, ebyen sa tou ka anpwazonnen manje a, wè, e ki pral e moun yo ankò se nan vant yo yo pral met manje a. M panse ke li enpòtan pou nou menm ki gen restoran yo pou nou pran sa trè serye, paske anpil fwa mèt restoran yo pa nan restoran an. M sonje te gen yon gwo restoran nan Nouyòk, epi m te mennen yon zanmi m, se te yon restoran ki te trè popilè nan Nouyòk la. M pa bezwen di nan ki zòn, malgre l pa la ankò. Epi m te mennen yon moun mwen ki te antre Etazini, lè moun nan antre, epi moun nan di, mesye, gade yon bèl lokal konsa, gade eta ti pòt li ye, gade jan l ye. E gade, sa vle di ke dekò yo konte, mezanmi. E sa fè m felisite restoran sa. E paske non restoran sa pa vin nan tèt mwen ki fè m pa tou ba l shout out la la pou gratis nan videyo sa. E m panse ke li lè li tan, mezanmi, pou nou fè bagay yo un avèk corporation, pou nou fè bagay yo beaucoup plus large, pou nou mete yo nan ouvè restoran ayisyen yo, paske nou se youn nan meyè manje ki gen nan mond lan, nou pa ka sèlman chita nan kominote ayisyèn yo sèlman. E n ap felisite tou Junior Busret ki gen yon sèvis catering ki trè pwòp, ki trè clean, Junior Busret nan Boston, nan Boston. E m panse ke nou ka kontakte Junior Busret ki nan Boston. Pa twò lontan, n ap gen pou n envite misye nan show a pou l pale, e paske sèvis misye a vrèman opè, vrèman de kalite. E respè pou ou, Junior. Restoran ayisyen sa a tou, si m te konn sonje non mèt li, m t ap voye shout out la pou li. Pou nou ta di w ke pou nou, se yon fason pou nou ankouraje moun ki pwòp yo, moun ki vrèman enteresan yo, pou yo kontinye sou menm lanse a, epi poukwa pa, nou menm ki gen kòb nan men nou, paske dèfwa moun ki gen ide a, moun ki pwòp la, moun ki gen pwofesyon an nan men l nan, moun ki konn sa pou l fè a, li pa gen kòb la nan men l. Lè sa, nou menm, ki sa nou dwe fè? E nou antann nou an corporation, nou melanje kòb la avèk knowledge, avèk ide, avèk dream, epi disiplin, epi banm, epi nou fè pi gwo koze. E youn nan remak ankò, anvan nou ale, nou pral ale, nou p ap kenbe videyo a twò long, paske nou pa vle fè emisyon nou yo twò twò long. Youn nan remak nou fè ki trè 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 enteresan, se ke restoran ayisyen, se yon bagay m toujou ap poze tèt mwen kesyon, restoran ayisyen Ozetazini sitou pa bay vyann nan manje. Kisa ki gen de espesyal nan vyann? Èske lòt restoran yo, yo jwenn vyann nan yo menm pi bon mache? Ebyen, kote lòt restoran yo jwenn vyann nan pi bon mache a, e pou n al dèyè l la tou. E m konnen gen anpil legliz, gen anpil legliz k ap bay manje, ki ap bay bagay gratis. M pa di yo bay vyann, m pa konnen, men ki bay manje. Ebyen, si n ap fè restoran, e m panse ke gen anpil nan nou ki gen konesans, m panse ke gen anpil nan nou ki gen konesans sa a, ki konnen ke gon seri de resto, gon seri de kote ki bay manje, kòman yo rele bagay sa yo ankò? Bon, yo chape mwen, e ki bay bagay gratis. Ann ta di ke w ap pran bagay gratis epi w ap vann manje, e w ap vann manje, ou pa menm vle bay moun vyann. E vyann se pa yon bagay ayisyen bay nan manje, menm nan restoran. Se youn restoran ayisyen lè w antre ladan l, vyann m pa konnen èske sa m pral di a li sanse funny, li blag, e ni m pa vle ensilte pèsonn. Èske mèt restoran sa yo, èske se paske lè yo te ann Ayiti, vyann te yon liks pou yo, ki fè malgre kounye a yo vin gen nan men yo, yo ap fè gwosè biznis sa, e ke yo pa vle bay vyann? M antre nan yon restoran jamayiken, san m pa kraze restoran ayisyen pou jamayiken, men se yon konsta. Ou achte yon manje nan yon restoran jamayiken, pa egzanp, ou achte yon poulè, e nan, alò, yo, pou vyann yo resi ba ou, ou pa konn sa pou pa tout. Wè nan plat la. Ou antre nan yon Chinese, ou achte yon manje, pou vyann yo resi ba ou, ou pa konn sa pou fè, pou vyann ou gen nan plat la, ou gen entansyon ka manje a 3 moun alèz. Wè, pandan se tan, ou antre nan yon restoran ayisyen. Bon, gen legim nan menm, ayisyen pa bay moun vyann nan legim. Mwen menm, m fè eksperyans sa sitou. E dènyèman la, pa twò lontan la, quelques jours de cela, E pandan m ap diskite sa avèk zanmi mwen, Farah Turenne, epi nou te nan machin New York, epi nou t ap pale de yon bagay, epi Farah di m li grangou, epi m di l, monchè, nou al nan yon restoran ayisyen, machè. Men apre sa, m di, pa bliye restoran ayisyen pa bay moun vyann. N ap diskite bagay la. M antre nan yon restoran ayisyen, efektivman, n al achte yon manje. M pa kache di w, mwen pran yon legim, pa gen vyann ditou, ditou, ditou. E pandansetan, legim nan nan restoran gen vyann ladan l. E m panse ke sa a, kesyon chichadò sa a, moun nan vin achte manje l pou kòb li, l anvi manje yon legim. Nou konnen Ayisyen nan legim li l renmen gen zo, gwo bout zo, Ayisyen nan legim li l renmen wè vyann. D'où restoran ayisyen menm espesifikman, yo pa bay vyann nan legim. Non. Se youn youn restoran. Afè vyann nan restoran ayisyen pa bay sa menm. E dènye konsta nou fè, restoran ayisyen trè chè. Restoran ayisyen trè chè, menm lè restoran nan yon eta de salibrite li chè, menm lè restoran ayisyen, sa, tankou nou pa gen pwoblèm, moun nan li lwe ples, li gen yon ples fò l peye l, menm si kay la e pou li, fò l peye leta, fò l peye anplwaye, elektrisite, travay pou fèt, nou konprann tou sa. Men n ap mande tou, èske Jamayiken an li menm, li pa gen, li pa, ki fè restoran an, ki bay moun yo manje nòmalman, e èske yo menm yo pa gen plis pou yo peye? Dominiken yo ki bay pil manje, èske yo pa gen plis pou yo peye? Kounye a, sa nou ta konseye Ayisyen yo, ki gen restoran yo sitou, n ap di yo, tanpri, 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 fè nou gras la, chache pran kontak a Dominiken yo, Chinwa yo, Jamayiken yo, mande yo ki kote yo jwenn vyann achte, pou yo ka bay vyann a gogo konsa nan manje, pou nou sispann pran kòb moun. Ann imajine w achte yon manje, w achte yon manje jamayiken pou 13 dola, 14 dola, oke? Jamayiken ba w yon pakèt manje. Manje pou manje a 3 moun. Yon sèl plat la, wi. Ou achte yon manje a, menm ou antre nan yon restoran ayisyen, ou achte yon manje ayisyen pou 18 dola, ou pa jwenn yon moso vyann ladan l. Ou achte yon manje ayisyen pou 22 dola, 26 dola, ou gen tandans ke manje sa a, sa vle di ke 26 dola sa a, li prèske ba ou 2 manje jamayiken, e yon sèl plat manje jamayiken sa a, li egal a 3 plat manje ayisyen. An pandansetan, Ayisyen an vann yon sèl plat la 26 dola, epi kisa k ladan l? Pa pale koze sa. Nou fè ti videyo sa, nou pa t fè li pou nou anniye Ayisyen yo, men nou fè l tou antanke konsomatè pou nou defann dwa nou tou. Se paske nou menm, demen, jodi a nou gen dwa konsomatè, demen nou gen dwa pase nan lòt zòn nan, nou gen dwa vin chèf catering, nou gen dwa vin gen biznis catering, nou gen dwa vin gen restoran. Dayè, nou te gen biznis restoran tou ann Ayiti. Nou te gen kay preswa restoran ki se te pou nou, kote ke nou te konn bay sèvis catering, nou te konn gen moun ki wè nou, yo pa konn si nou te konn nan anbyans sa yo, nou te konn bay sèvis catering, e nou gen moun ki sou Facebook la la ki konnen byen, sitou avèk Unitransfert, kote ke nou te konn ap bay manje nan plizyè Unitransfert ann Ayiti, Unitransfert nan Tò, Unitransfert nan Leyogàn, Unitransfert nan anba lavil, nan ri Monseyè Giyou, Unitransfert nan Dèlma, nan Dèlma 10, wè, se pa Dèlma 10 non, Dèlma 3, e Unitransfert, nou te konn bay, wè, nou te konn nan sèvis sa, Unitransfert nan Matisan, nou te konn bay manje chak midi a anplwaye yo. D'où nou konnen sa n ap pale a, e lè nou vin isit, nou fè lòt koze, men nou konnen ke youn nan premye bagay, ou sipoze pwòp, ou sipoze clean, e ou sipoze panse avèk kliyan w nan, paske se li menm ki avni biznis ou an. Ok? Kèlkeswa ide, kèlkeswa volim lajan ou genyen, si kliyan yo pa vin manje, si kliyan yo pa frekante w, biznis ou an, l ap oblije kanpe, l ap oblije kraze. Se te Hugues Lubin ki t ap sèvi w. Nou pa t fè videyo sa a pou nwi w, men nou te fè l jisteman pou n di w, ou menm Ayisyen, premyèman, n ap mande w pou klin espas kote w ap fè manje yo. Dezyèmman, evite sèvi avèk lwil k ap bay moun yo food poisoning. Lwil pa sèvi de fwa. Lwil pa sèvi de fwa, mezanmi. Pito nou monte pri manje yo, men nou pa anpwazonnen moun yo, paske se yon bagay ki pral nan vant moun nan dirèkteman. Wè, e epi gon seri de moun, menm nan sèvis catering yo, yon seri de sèvis catering tèt anba, yo fè sa yo vle, e yo pran kòb nan men w, yo ba w manje yo vle, jan yo vle, m panse ke se yon seri de bagay ki merite trete, se yon seri de bagay ki merite ou menm ki genyen restoran, ou menm ki gen sèvis catering, k ap bay moun manje, panse a sante moun yo dabò, avan w panse a richès, e panse ke, konnen ke fè kòmsi se pou ou w t ap fè manje a, e pou lakay ou w t ap fè li. Si nou bezwen pran kontak avè mwen, telefòn mwen se 516 595 65 81. Emisyon sa a, n ap di w li, li se pwopriyete eksklizif Hugues Lubin Show avèk Radyo Tele Amopa. Babay tout moun, a la pwochèn.